Marc D 509 nan kay lan, so nan moman la m pat vrèman prevwa pou m te fè videyo sa, men gon nouvèl m fèk pran la, m oblije vin pale l ansanm avè nou. Ebyen sak pase se ke ameriken gen plan pou li anvayi Ayiti menm jan ke yo te anvayi nou an 2004 sou Aristide, jan nou wè ke yo te voye Aristide ale. Men fwa sa, se pa kòmsi vini y ap vini pou yo voye moun ale, pou yo kòmsi la ranplase gouvènman an jan kòmsi la nou te wè l. Pwojè a se sanse pou yo vin debloke peyi an, ou konprann sa m di w an. Men sa se pa yon operasyon militè l pral ye, se pral yon envazyon militè. Mwen pral fè difrans lan pou nou pi ta nan videyo a. Men rezon ki fè ke m di ke nèg yo ap vin fè sa se paske youn nan pi gwo bato militè ameriken gentan sou gad kot ayisyèn nan, gad kot kòmsi Pòtoprens lan kote ke nèg yo ap fè patwòl, nèg yo ap pran kontwòl yon seri de sitiyasyon. E top reprezantan emisfè oksidantal lan, Brian Nichols, misye an Ayiti nan moman an avèk kèlke reprezantan Pentagòn epi kèlke kòmandan nan lame amerikèn pou nèg yo chita pale ansanm avèk Ariel Henry e gwoup moun ki te fè pati de akò Montana yo. Sa vle di se yon ekip gwoup moun nou gentan konnen ki nan konfyolo ansanm avèk ameriken. E le pli souvan lè yo chwazi fè jan de meeting sa yo, jan de reyinyon sa ansanm avèk lidè sa yo, kote ke yo vin fè reyinyon ansanm avè w, yo ba w yon pwopozisyon, si w pa dakò pwopozisyon an, bato yo tou sou lanmè a, militè yo tou sou lanmè a, nèg yo anvayi w kòmsi la yo fè sa yo vle. Youn nan bagay m twouve ki vrèman dwòl ansanm avèk premye minis Ariel Henry, misye li pa dakò kite pouvwa a, misye pa dakò pou li fè kòmsi yon bon tranzisyon malgre gen anpil akò ki fèt, men malgre sa pa janm gen anyen ki vrèman fèt e se youn nan rezon ki fè ke nou tonbe nan sitiyasyon kote nou ye la. So nan videyo jodi a mwen pral fè w konnen pou ki rezon ki fè m di w ke yo pral anvayi Ayiti, ki difrans ki gen ant 2 tèm sa yo lè yo vin fè yon operasyon spesyal oubyen yon envazyon militè. Nan videyo sa tou nou pral di w tout rezon ki fè ke nou vin rive nan sitiyasyon kote n ye la. So ann kòmanse videyo a zanmi m. Mike D 509 nan kay la. So menm jan m sot di nou nan kòmansman an, rezon ki fè ke m panse ke nèg yo ap vin anvayi se pa yon bagay ke m ta swete paske nòmalman nan pozisyon ke nou ye la, m panse ke se yon pwoblèm ke Ayisyen kapab rezoud ant Ayisyen, nou pa vrèman bezwen èd ameriken oubyen èd okenn lòt nasyon pou vin rezoud pwoblèm sa pou nou, paske nou gentan idantifye pwoblèm yo, nou konnen kisa nou bezwen nan moman an. Men le pli souvan, sa nou bezwen nan moman an, se pa sa ki konn vrèman nan ajennda gwo pisans tankou Lèzetazini. Se rezon ki fè ke lè nèg yo vini, nèg yo vin pale ansanm avèk Ariel Henry, epi moun ki sanse fè pati de opozisyon an, tout bagay nèg yo ap negosye, se pa bagay ki pral vrèman bon pou Ayisyen. Sa pèp la ap revandike nan lari an, se yon stabilite politik, se travay pou yo travay, manje pou yo manje, epi pou yo gen aksè ansanm avèk edikasyon e aksè ansanm avèk lasante, e pou nou kapab kwape lamizè nan peyi Dayiti. M si ke sa nèg yo vin fè a se enterè pèsonèl yo ke yo vin jere, paske pa bliye ke Babekyou nan moman an misye bloke santral Varreux kote ke se la nèg yo stoke gaz, anpil gaz k ap rantre ann Ayiti se Etazini nou achte yo, sa vle di nèg Babekyou yo, nèg G9 yo, nèg yo bloke kòmsi distribisyon gaz lan, sa a se youn nan rezon ki fè ke yo vin pran desizyon sa. Non sèlman yo bloke gaz lan, yo bloke manje, yo bloke kòmsi yon ekip bagay. Dayè m gen yon videyo ke m gentan fè sou kòmsi kijan ameriken apovri Ayiti. So videyo sa m ta sipoze lage l wikenn sa. Malerezman rezon ki fè ke m kwè nèg yo ap vin anvayi e se rezon sa ki fè ke m kouri fè videyo sa la, se paske gen yon gwo bato militè ki gentan ap siyonnen tout Pòtoprens la e anndan bato sa gen yon seri de ti kano, ti kano sa yo, yo gen de gwo zam ladan yo ki kapab fè yon seri de atak rapid. Men youn nan bagay ki pi dwòl nan sa se ke bato ke sa nèg yo voye yo, se de bato ki fè pati de gad kot amerikèn. Se pa kòmsi bato lame amerikèn, se bato gad kot amerikèn. Lè m di gad kot lan, sa vle di bato sa yo se de bato ki sipoze siveye kot amerikèn nan. Se pa kòmsi bato ki pou ale andeyò dèzetazini, men nou konnen bagay yo. Ameriken li menm, li pa vrèman gen limit, li konsidere tout Karayib la ansanm avèk peyi nan Amerik di Sid lan kòm dèyè lakou l, sa vle di yo pa gen limit, yo kapab ale nan nenpòt teritwa ke yo vle ansanm avèk gad kot yo, paske daprè yo menm, teritwa ameriken an se pa sèlman Etazini, se pa sèlman kòmsi sa nou wè nan kat lan, se sanse tout Amerik lan depi lè ke yo te vini ansanm avèk doktrin de Monroe, l'Amérique aux Américains. Kounye a, ki difrans ki genyen ant yon entèvansyon militè ansanm avèk yon envazyon militè? Entèvansyon militè, se lè kòmsi la yon peyi just vini, li fè yon entèvansyon, li fin fè sa l ap fè a, li fin fè misyon l epi li ale. Men lè yo fè yon envazyon militè, non sèlman li vini, li fè yon operasyon, li kòmsi la retire tout target oubyen tout sa yo konsidere kòm ènmi yo, men yo toujou kòmsi la rete pou yo enstale gouvènman pa yo, yo rete kòmsi pou yo pran kontwòl yon seri de bagay nan peyi an pou yon sèten tan. E pou moun ki ase gran yo, bon, moun tankou m yo, nou te wè jan nèg yo te fè an 2004, kote ke lè yo te vin ann Ayiti, non sèlman yo te voye Aristide ale, men yo te kòmsi la elimine yon ekip bandi nan peyi an. Yo te enstale yon bagay ki rele les 9 sages. Dayè, Ariel Henry te fè pati de 9 saj sa yo. Non sèlman sa tou, se nèg yo ki te vin enstale yon gouvènman pwovizwa jiskaske yo vin ansanm avèk minustah tou, pou minustah te kapab plizoumwen kontwole sekirite ann Ayiti. Rezon ki fè ke nèg yo p ap ka itilize menm taktik lan nan moman an, se paske Larisi ansanm avèk Lachin, 2 peyi sa yo p ap vrèman dakò pou l'ONU ta voye sòlda ann Ayiti ankò. 2 peyi sa yo, yo gen dwa nan kòmsi l'ONU pou yo pran desizyon. Non sèlman peyi sa yo, gen kèlke lòt peyi ki p ap dakò. So nèg yo pa vle itilize taktik sa, se sa k fè nèg yo ap itilize taktik envazyon an. Kounye a, pou ki rezon ke nèg yo deside fè bagay sa? Bon, nou konnen depi kèlke mwa, depi kèlke ane menm m kapab di, sitiyasyon politik ayisyen an li vrèman tèt chaje, li vrèman tèt anba. Omwen lè Jovenel Moïse te la, nou te gen yon prezidan, prezidan an t ap batay kont yon sistèm, gen anpil moun ki te dakò ansanm avèk prezidan an, gen anpil moun nan pèp. pèp la ki te ansanm avèk prezidan. Se plizoumwen nèg opozisyon avèk boujwa nou konnen yo ki fè ke peyi an pa t vrèman kapab mache. Sa vle di la, li pa t vrèman anpire nan yon sans. Men rezon ki fè ke l vin anpire, non sèlman nou pa gen prezidan, nou gen yon premye minis defakto, e ak banditis, kidnaping, tout bagay sa yo vin vrèman anraje nan peyi an. Pou m byen di nou, vini ke nèg yo ap vini la, se pa vrèman pou enterè ayisyen, se pou pwòp enterè pa yo, paske gon bon pati nan gaz Ayiti se Etazini ki vann yo. Barbecue bloke tout zòn sa. E pa ke m ap defann Barbecue, men sa ki pi alarman, rezon ki fè ke Barbecue bloke l, se paske nan menm zòn sa ki gen tout richès peyi an, non sèlman gen gaz, gen manje, gen diri, gen yon ekip bagay, nan menm zòn sa, se youn nan zòn ki pi pòv nan Pòtoprens lan, se youn nan zòn ki pi pòv nan kapital lan. Se sa k fè ke chak kou jounalis etranje vini, n ap toujou wè ke Barbecue ap montre mizè ki gen nan zòn nan. Yon zòn pa ka gen tout bagay sa yo ladan l, moun ap fè kòb ladan l. Peyi an vrèman depann de zòn sa, epi zòn sa se li ki pi pòv, moun yo pa gen travay, moun yo pa gen manje pou yo manje, moun yo pa vrèman gen anyen ke y ap fè. So, pou m byen di nou, enmi nimewo 1 nèg yo, se Barbecue. Sa vle di, si bagay sa fèt, sa ka rive ke nèg yo elimine Barbecue. Sa yo e konsa yo ye, e pa ke mwen pou Barbecue, mwen pa kòmsi vrèman konnen tout mouvman misye ap fè, men m konnen ke misye li konsidere tèt li kòm yon revolisyonè. Anyway, m pa vle fè videyo sa twò long, m pral pran plis enfòmasyon sou sa. Fè m konnen si nou ta vle m plis devlope ide videyo sa. Jan m di nou depi semèn pase, m filme yon videyo kote ke m gentan pale de 5 fason ke Etazini apovri Ayiti. So, tann videyo sa, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, rete branche pou n pa rate rès videyo yo. N ap pale zanmi m.